salye tout fanatik Super Wa Loto maten an la ki se 8 avril 2023. Nòmalman nou pral fè yon kalkil pou nou wè kisa nou kapab pote pou ou. Yon kalkil k ap genyen sèlman 4 grenn boul ladan l zanmi m, epi 4 maryaj, 4 loto. Nou konnen se konsa Super Wa Loto frape. Ebyen, kisa nou pral fè? Nou pral swiv kòman sa ap ye, èske nou kapab jwenn kichòy? Pa bliye yè, m pa t disponib pou m te lage videyo. Paske gen jou zanmi m ou sipoze respekte. Gen jou ou sipoze respekte sinon lanati kapab kont ou. Gen jou si w pa respekte yo zanmi m, lanati gen dwa kont ou. Gen jou ou sipoze respekte. N ap avanse, n ap frape, n ap wè kòman sa ap ye. Ebyen, n ap gade Florida ki jwe 545 2 0 74. Epi nan aswè l vini l jwe 333 18 91. 333 18 91. E pou New York ki jwe 129 44 17 e nan aswè ki vini 353 58 40. Ebyen kisa nou pral fè? Nou pral fè yon kontwòl ki trè fasil, yon kontwòl ki pa gen anpil boul, yon kontwòl ki ta sipoze pote fwi pou tout moun k ap swiv mwen maten an. M panse nan 2 dènye tiraj ke m te lage yo, m panse ke m bay 2 maryaj, youn dèyè lòt, yon maryaj Florida, yon maryaj New York, epi m pran yon jou poz, paske gen jou ou sipoze respekte, ebyen maten an la ki se 8 avril, mwen vini pou m wè kisa m kapab fè pou nou. Pa bliye, se pou nou m ap travay, se pou nou m ap fè sa m ap fè a, m pa fè l pou tèt mwen. Pou ankouraje m avèk travay ke m ap fè a, si w fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, se abòne avèk chanèl la, like videyo a, peze ti klòch notifikasyon lè w fin abòne zanmi m, anrejistre l pou chak lè nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Pa bliye zanmi m, trè enpòtan, pataje videyo a pou nou sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook. Se sèl fason ke w kapab ede nou, pataje l pa yon zanmi, pa 2 zanmi, pa kèlke zanmi, pa kèlke fanmi, epi pou n avanse avèk travay ke n ap fè a. 333 18 91 353 58 40, sa se rezilta ki bay yè swa, ebyen ann frape pou n wè kisa nou kapab pote. Lè w al nan tiraj ki fèt nan maten an, 45 2 0 74, m panse tiraj sa ta sipoze bay 05 50 klè. Pa gen manti nan sa, ebyen boul sa pa t desann. E maten an nou pa jwenn grenn boul sa nan kalkil nou. 05 50. E nou gen 05 50 ki gen anpil reta sou li nan lotri New York la. Anpil, anpil reta. Chak pou yo ta bay boul la, yo fè zafè pa yo, yo pa bay li. 50 gen anpil reta sou li, men nou pa jwenn 50 nan kontwòl nou pou maten an. Dezole, nou pap ka bay li paske nou pa jwenn li. Ann avanse avèk sa ke nou jwenn nan, pou fanatik yo kapab al jwe. Pa bliye n ap bay 4 grenn boul maten an la. 4 grenn boul ki trè pwisan. Epi premye grenn boul la ki boul li ye zanmi m, li se 38. Nou gen premye grenn boul nou ki se 38. 38 83 zanmi m, se premye grenn konbinezon ke nou pote pou ou maten an. E nou genyen 27, ki trè pwisan pou tiraj maten an. Alò, aprè nan kalkil ki fèt yè yo zanmi m, sa se boul ki valide pou maten an, pa gen manti nan sa zanmi m. Pa gen manti nan sa, sa se boul ki valide. Maten an la m ta sipoze frape yo trè fò zanmi m, ki se 8 avril 2023, nou ta sipoze frape yo avèk fòs. Pa bliye si w fenk tonbe sou chanèl la zanmi m, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje, se sèl fason ke w kapab ankouraje n avèk travay ke n ap fè a. Travay n ap fè a se pou ou l ye zanmi m, fòk ou kapab ankouraje nou k ap travay la. Sa k fè w wè depi w wè m rate yon tiraj, m rate 2 tiraj zanmi m, m pito fè nwit lan, m ap fè rechèch pou m pote bon rezilta pou nou. E sa k fè nou kapab wè m trè diferan nan sa m ap fè a. Paske fòk m ban nou rezilta ke nou bezwen an. Paske kòb pa fèt fasil, fòk mwen fè yon fason kanmenm pou nou pa pèdi kòb nou nenpòt ki jan. Ebyen maten an la, m ap ban n 4 grenn boul ki trè pwisan, nou mèt pran chans nou nan boul sa yo. M pa di pou n al prete kòb, pou n al pran eskont, pou n al vann sa ke nou genyen deja, pou n al jwe bòlèt, men boul sa yo zanmi m, m p ap ba w manti, boul sa yo pwisan pou maten an. Sèl sa m ka di w, boul yo pwisan. Si w gen kòb nan men w, pran chans ou. Se pa mwen k ap tire bòlèt la sèlman. Pran chans ou. Dèfwa ou wè boul la pwisan epi yo fè afè pa yo, paske dèfwa nèg yo fè mechanste avèk bòlèt la. Ann ale. Nou gen twazyèm grenn konbinezon nou ki se 43. 43 epi 07 70. Ebyen, se 4 grenn boul cho sa yo nou genyen. Se 4 grenn boul cho sa yo nou genyen pou maten an la, pou New York epi Florida, ban m idantifye l pou nou. New York, Florida. Se m bay kontwòl pou 2 tiraj sa yo sèlman zanmi m. Imajine w si m ba w 4 boul epi m di w al jwe l nan tout al jwe l nan 4 5 tiraj zanmi m, pou sèl maten an la sèlman ou ka gentan fou. Si w pèdi 4 tiraj sa yo, sa w ap fè? W al pran kouri, pran lari. Men nou pa travay konsa. Nou travay pou 2 tiraj sèlman e boul yo pwobab. E konsa n travay nou menm. Nou p ap fè foulay isi. E pou loto 3 zanmi m, nou genyen 838. 838, 843, nou gen 807, 807, 807, e nou genyen 827. 827. Sa yo zanmi m se loto 3 yo ye. Sa yo se loto 3 yo ye zanmi m. Loto 3 ki ta sipoze pote fwi pou nou maten an la. Loto 3. Pa bliye kòb la zanmi m se nan maryaj epi loto li rete. Lè w fè yon lo, ou fè kòb fich ou, ou fè kòb pou bwè yon dlo. Men kòb la vrèman kòb la zanmi m li rete nan loto epi maryaj. Sa k fè lè w ap jwe bòlèt zanmi m toujou bat pou pran chans ou nan yon maryaj ou wè k pwobab. Paske se ladan l kòb la ye. Sa kab rive si w pa gen mwayen ou pa ka fè loto 4 men m panse maryaj la pa konplike twòp e loto 3 pa konplike tou pou fè l paske se ladan l kòb la ye zanmi m. Malgre m wè dèfwa kontwòl mwen yo pa tonbe a tan, men kanmenm zanmi m, kontwòl yo pwisan, nou kapab pran chans nou ladan yo. Nou kapab pran chans nou ladan yo. Sa yo boul cho ke nou pote pou ou zanmi m. Nou pral ba w maryaj yo, nou pral montre w kòman pou fè maryaj yo avèk 4 grenn boul sa yo. Epi kòman ke ou kapab gen chans pou fè kòb maten an la pou al enjoy ou zanmi m. Jodi a ki se samdi dlo beni pou mwen, m pa konnen. Samdi dlo beni, ou pral jwe zanmi m pou fè kòb. Yè ki te vandredi sen, nou pat disponib, gen jou fò respekte. Ebyen, ann avanse, nou gen 38. Kòman w ap marye 38 la zanmi m? W ap marye 38 pa 07. E mwen k fè kalkil la, e mwen k pou di n kòman pou maryaj la fèt. E n ap pran 43 pa 27. 43 pa 27. Tande videyo avèk atansyon silvouplè. 33 pa 47. E nou genyen 27 pa 70. 27 pa 70. E pou n fini zanmi m, n ap pran 38. 38. N ap pran chans nou nan 15 an 51 pou Florida. Nou mèt kore maryaj sa sèlman Florida. Kore maryaj sa sèlman Florida zanmi m. Kore maryaj sa sèlman Florida. 38 pa 15 an. Tande sa m ap di an zanmi m. Tande sa m ap di an, pran san w. Si w ap pran chans ou pou pran chans ou. Pran san w. W ap pran 15 an 51. W ap kole l nan Florida. Pran chans ou konsa nan Florida. Ou pa menm bezwen al jwe l, fè maryaj sa nan New York. Ou mèt pran chans ou ladan l konsa nan Florida. Ou pa menm bezwen al pran chans ou ladan l nan New York. Pran chans ou konsa nan Florida, se Super A Loto k voye w al pran chans ou konsa. Pran chans ou. Pa bliye, m toujou di nou sa, kontwòl Super A Loto pa konn ret deyò. Se sa k fè w wè lè m fè yon kontwòl, dèfwa m wè kontwòl la tèlman pwisan, m wè nèg yo fè afè pa yo a boul la, ebyen nan aswè, kisa m fè? M just repataje videyo a sèlman, m pa fè lòt videyo, paske lè m al analize boul ki bay deja yo, ebyen pa gen manti nan sa, se sa k te rive la. Nan dènye kontwòl ke nou fè a, men ni, dènye kontwòl ke nou te fè a, men sa k te rive nou. Èske ou konprann? Kilè yo te vin bay 18 la? Mechan. Nan dènye kontwòl ke nou te fè a, men sa k te vin rive nou. La a ke nou te di w 03 pa 51, enben yo ba ou 15 pa 30 New York. Ou fè dezyèm lo, twazyèm lo. Sa k fè nou te just repataje videyo a sèlman. Epi nou pa t refè lòt kalkil pou ki rezon? Pou pa t twouble nan kalkil ke nou te fè a, paske nou te konnen kalkil la pwisan. Enben jodi an la n ap tcheke konsa zanmi m, pa bliye boul Super a Loto pa konn ret deyò. Se konsa nou tcheke, lè n ap tcheke nou tcheke zanmi m, pa bliye zanmi m abòne avèk chanèl sa, like videyo a, pataje videyo a pou nou zanmi m, sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, se sèl fason ke w kapab ede nou avèk travay ke n ap fè a. Ebyen zanmi m se la nou rete avèk ou maten an la, ki se 8 avril, jodi samdi, dlo beni 8 avril, ebyen avan w al pran ti plezi w nan pisin oubyen nan lamè m pa konnen, Al tcheke boul sa yo zanmi m epi pandan wap pran plezi w epi ou ka tou pran plezi w avèk yon kè kontan zanmi m, ou tande pim 838 tonbe li kraze Florida epi ou kòmanse fete zanmi m. Ebyen se la nou kanpe ansanm avèk ou nap di w jwe ak konfyans se te zanmi paw la Super Loto.